Bondye. M ap bay medikaman. Gon fanm anndan la k di kèt mesye fòm ta gen nèg sa. Manyen moun bò kote w la di tèt chaje. Di pwoblèm. John, avanse cha papa. Gon fanm ki vin nan jèn pou yon nèg li gen yon lòt fanm pran. Wap bay tande koze. Fanm nan pran nan maji, ou te pran nan maji tou. M pran w la. M pran w la. Li te renmen a yon zanmi w. Li te renmen avèk yon zanmi, ou fè maji, ou fè l pa vle wè zanmi an. Jodi a ou jwenn yon lòt fanm ki pran nan moun nan maji tou. Nan maji l pran tou. A ou wè la, poko anyen. Si e pou mwen l tounen deja, m p ap fè anyen pou ou, malfektè. Li k te konn peye kay pou ou zanmi w nan. Papa zanmi w nan l te ye. Lè zanmi w nan ap eksplike w kòman misye trete l, ou fè maji ou pran nan men l. Vòlè, wi. Se vòlè ou vòlè, vòlè. Ou pran nan men w tou. Manyen moun bò kote w la di 1 a 1. Te m tou ba yon gerizon jeneral. Poukisa? A tout fanm la k bezwen yon pitit. Oh oh, koupe, ou mèt koupe l wi. Koupe l pou yo jwenn li, John. Chache fèy malpapay bouyi l bwè dlo a si tu crois tu verras la gloire de. Bat bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Magazine Bat bravo pou sa. Wè! Mwen sonje gen yon dam. Dam nan gen boutik li. Ti John koupe sa mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Epi gen yon machann k ap pwomennen sou tèt. Li pase l mande machann nan achte. Pri l bay machann nan, machann nan pa dakò. Joure pete antre yo. Li di machann nan yon gwo mo. Li di, ou pa wè gwòsè boutik mwen? Lapè Bondye avè w. Genlè machann nan al kay yon avoka nan mòn. Biznis kra. Lapè Bondye avè w. Ou bezwen respekte moun. Ou bezwen respekte, respekte moun. Lapè Bondye avè w. Respekte moun. Dat w ap bay repons. Oh mwen e ras manman m ye, mwen e vre. Kounye a pou manman w mouri kite malelve pou ou. Sak fè l pat ba w yon rezidans, sak fè l pat kite yon kay pou ou. E sa wi, men wi, e sa ki pale a wi. Aprann pale ak moun. Lapè Bondye avè w. Gen machann ou rive devan l, ou pa ka pa achte non tèlman l pale byen avè w. Ekilyema. Te gon lè. Se jeans pèpè m te konn achte, poukisa? W achte l tou blanchi, li p ap blanchi ankò. Exact le garçon! Pale konsa. Manyen moun bò kote w la, di fò w pa sòt. Di fò w pa sòt. Te gen yon lè se sentiwon pèpè m te konn mete, sa yo p ap kase pou ou. Lapè Bondye avè w. Soulye pèpè. Men gen de lè ou lonje men w pi long. Wè di w pa ponte chemiz la pou se pou men w pa ka pran. Ou wè l nan, nan goumen pou pran l ap chire. Klè la. Klè, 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 klè. Gon ekip bèl fanm la k bezwen nèg pou l marye. Li pa ka jwenn li. Pito ou tonbe Ozetazini la ba w pou wè. Ou mèt plis 150 nèg isi w ap jwenn li. Klè. Yon boutèy dlo nan lari a l gen pri l wi. Lè l nan yon restoran l gen pri l. Ah, ou pa ta believe that? Anndan èpòt la w ap achte l 20 dola ameriken. Gen èpòt w ap achte l 20 dola ameriken. Lapè Bondye avè w. M pèdi pawòl. Yeah, m sezi. M pèdi pawòl. Gen de kote w ap frekante ou pa ka jwenn yon bon moun. Lapè Bondye avè w. Ou pa. Pale la, w ap pale kèk tan men jodi a la mon frè, ou pale pou 200 mil an. Ou pale pou 200 mil an. Zòn kote w ap evolye konn mete w an re. Efektivman vre sa, li ak yon pakèt reyalite. Ou rive lakay yon moun w apiye. Si l ap ba w kòb pou peye machin, men si yon moun vin nan machin li, si l ap ba l kòb pou l fè gaz, li p ap ba l menm kantite avèk moun k apiye a. Jamè! Jamè! Gen moun, jodi a la si w rele l, li p ap okipe apèl ou a. Lapè Bondye avè w. Men wè lè afè w bon, Ou rele l apèl la rate. Li mèt avan l dòmi l ap tounen w apèl la. Paske l konnen se pa adrese w pral adrese l. Lapè Bondye avè w. Imilyasyon pa lanfè. Imilyasyon bay moun ki gen santiman karak. Yeah, exactly gason. Exactly. Ou wè lè w ap fè biznis, Ou kouche a nèg ou renmen. Wi. Nèg pa ka kouche w pou travay. Lapè Bondye avè w. Ou wè la, ou wè la, John, ou wè la, yo Lapè Bondye avè w. Franchman. Lapè Bondye avè w. Ou wè lè w ap fè biznis, se ou k pran desizyon. Lapè Bondye avè w. Èske ou te konnen gen yon ekip moun ki p ap janm anyen nan vi yo? M pa di w kiyès yo ye. M ta renmen tout moun tande m avèk atansyon. Se menm jan ou wè di w, gen nèg ki p ap janm ka jwe mizik. Gen nèg ki p ap janm ka chante. Si w wè lè tout moun ap danse, tout moun fè sa, moun nan fè anba pou kò l. Sa di w wè, l ap danse nan yon lòt mond ki pa nan menm mond avè w. Moun sa p ap janm ka jwe mizik, li p ap janm ka chante paske sèvo l pa travay menm jan avèk pa nou an. Di w moun ki p ap janm anyen, se moun ki pa pè achte kredi san ke l pa gen espwa kote l ap jwenn kòb. Oh, a on egare? Mwen m pa menm reponn egare sa. Ou wè moun sa a? Lapè Bondye avè w. Se wè l ap wè moun posede paske. Moun sa a li mèt te vin la w ap vann tè sa a, l ap achte l paske li konnen li p ap pe. Exact le garçon! E m ap tou ba w yon teknik tande, ou menm ki pral fè biznis. Lè yon pyè dèt rive devan w pou w ka konnen tande. Ban nou teknik la. Ou te mèt pale. Li pa gen pwoblèm pou l achte pou 10 000 dola paske li konnen li p ap peye. Men moun k ap peye a li konn se pa dèt la k ap peye tèt li, l ap achte mezi l ka peye. John, sa m ap di yo koupe yo, lage yo papa. Ou mèt fè 365 jou ap lapriyè, si w ap tann se Bondye k ap vin fouye yon kòb nan pòch ou, pòch ou gentan plen lajan deja. E l klè wi papa. Se pou sa, Bondye p ap janm fouye l. Lapè Bondye avè w. Se menm jan w wè la, ou mèt fè tout jounen w ap lapriyè, si w ap tann Bondye ap vin met manje nan vant ou, grangou ap pete fyèl ou. Lapè Bondye avè w. Bagay yo pa jan ou konprann. E wè medam, m ap ede nou priye pou se, m pa ta renmen pandan fidèl m ap sot nan jèn nou jwenn yon nèg koze avè m. Kounya m pral konn sa k lakòz, ou mèt ale. Sa fè sa. Nèg sa a 99 pousan chans renmen. Woy, Jezi k ban mwen. Jezi k ban. Vòlè. Ah mwen sot lapriyè, grenn sa e Letènèl ki lage l nan. Pa mele m nan pawòl moun isi non. M lave men m kou Pilat. Pa. M pral di yon dènye pawòl. Wè tan pou nan yon kay 6000 dola ameriken se nan fèm ou ye. Prefere ou nan yon chanm kay, rès 5000 dola ou degaje w fè yon basen glase pou moun vin achte bagay nan men w pou vann. Lè sa wè basen glase a l ap ba w kay pa w. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Leve de men w anlè kriye alelouya. Medam, mwen menm m vle nou travay pou n fè lajan. Paske lè nou pa gen nan men nou, gason pa respekte nou. Gason fè nou sa yo vle, yo di nou sa yo vle, yo toujou gen rezon. Se ti Bondye, mwen te konn batize. Paske se yo k ap ba ou. Men ou mèt tande, tande. Mesye, te m di on ti bagay pou nou tou. Gason pa respekte nou. Men ou mande Bondye. Se yon fanm ki pran w k ap okipe w. Kisa l ye la? Si w gen nen nan figi w, wa mande lamò wi. Ou wè jan moun pè lanmò, wa mande lamò. Lapè Bondye avè w. Machin nan ka la ou anvi monte l ou pa ka monte l non. Manje a ka sou tab la ou pa ka manje l. Lapè Bondye avè w. Fòk ou dakò pou l ba w bokit pipi pou w al jete pou li.